Sòm 25. Mande Bondye dirije nou. Seyè, m ap fè lapriyè m moute devan ou. Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Piga ou fè m wont. Pa kite lènmi yo pase m nan betiz. Wi, moun ki mete konfyans yo nan ou p ap janm wont. Men, moun k a soti wont yo, se moun k ap trayi ou pou gremesi. Seyè, fè m konnen jan ou vle m viv la. Montre m nan ki chemen ou vle pou m mache a. Montre m sa pou m fè pou m viv yon jan ki konfòm ak verite ou la. Paske se ou menm ki delivrans mwen. Se sou ou mwen konte tout jounen. Seyè, chonje jan ou gen kè sansib, chonje jan ou renmen nou depi nan tan lontan. Pa chonje peche ak fot mwen te fè lè m te jèn. Seyè, jan ou renmen m sa a, jan ou gen bon kè, tanpri, pa bliye m. Seyè a bon, li pa nan patipri. Li moutre moun k ap fè sa ki mal yo jan pou yo viv. Li pran men moun ki soumèt devan l yo, li fè yo mache nan bon chimen an, li moutre yo jan li vle pou yo viv la. Moun ki kenbe kontra li fè ak yo a, moun ki obeyi kòmandman l yo, li fè yo wè jan li renmen yo, jan li p ap janm lage yo. Seyè, poutèt non ou pote a, padone peche m yo, paske yo anpil. Si yon moun gen krentif pou Seyè a, Seyè a va montre l chimen pou l pran. L ap toujou gen kè kontan. Pitit li yo va pran peyi a pou yo. Seyè a se zanmi moun ki gen krentif pou li. Li fè yo konnen kontra li pase ak yo a. Se sou Seyè a m ap gade tout tan. L ap delivre m lè m nan move pa. Seyè, vire je ou bò kote m. Gen pitye pou mwen, paske mwen, mwen poukont mwen, mwen san fòs. Pa kite m ak kè sere sa a. Wete m nan tray m ap pase a. Gade nan ki mizè mwen ye. Gade jan m ap soufri. Padone tout peche m yo. Gade tout kantite lènmi mwen genyen. Gade jan yo rayi m, jan y ap pousib mwen. Pwoteje m non, delivre m non, piga ou fè m wont, paske se bò kote ou m ap chache pwoteksyon, se anba zèl ou mwen vin kache. Fè m viv yon jan ki san repwòch, fè m mache dwat pou ou ka pwoteje m, paske tout espwa mwen se nan ou li ye. O Bondye, delivre pèp Izrayèl la anba tray l ap pase yo. Amèn. Sòm 26. Lapriyè yon inosan. Fè m jistis, Seyè, paske m ap viv yon jan ki san repwòch. Mwen mete tout konfyans mwen nan ou, mwen pa janm lage ou. Fouye m, Seyè. Wè tout sa ki nan kè mwen, sonde m. Wè tout sa ki nan lide m. Ou fè m wè jan ou renmen mwen. M ap viv yon jan ki dakò ak verite ou la. Mwen pa chita ansanm ak moun k ap bay manti. Mwen pa gen anyen pou m wè ak moun ipokrit. Mwen rayi tout moun k ap fè sa ki mal. Mwen pa chita ansanm ak mechan yo. Senyè, m ap lave men m pou m montre jan m inosan. Mwen pral pwoche bò lotèl ou a pou m fè tout moun tande jan m ap di w mèsi, pou m rakonte tout bèl bagay ou yo. Seyè, mwen renmen kay kote ou rete a, kay kote pouvwa ou ye a. Pa trete m menm jan ak moun k ap fè sa ki mal. Pa detwi m ansanm ak sanginè yo, ansanm ak moun sa yo k ap fè krim toutan, ki toujou pare pou achte bouch moun. Pou mwen menm, m ap mennen yon lavi ki san repwòch. Delivre m, gen pitye pou mwen. M ap mache byen fèm nan chemen ki pa gen move pa. M a fè lwanj Seyè a nan mitan pèp la lè l reyini. Amèn. Sòm 27. Lapriyè pou fè lwanj Bondye. Seyè a se limyè mwen. Se li ki delivrans mwen. Ki moun ki ka fè m pè? Se Seyè a k ap pwoteje mwen. Ki moun ki ka fè m tranble? Lè mechan yo ap mache sou mwen, lè lènmi m yo ap mache touye m, se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. Menmsi tout yon lame ta sènen m toupatou, mwen p ap pè anyen. Menmsi yo ta vle fè m lage, m ap toujou gen konfyans nan Bondye. Mwen mande Seyè a yon bagay, yon bagay mwen anvi anpil anpil. Se pou m ta pase tout lavi m nan kay Seyè a, pou m ka gade bèl bagay li yo byen, pou m ka pran tan m, pou m kalkile nan kay ki apa pou li a. Jou malè tonbe sou mwen, l a pwoteje m lakay li. L a kache m byen fon nan tanp li a. L a leve m, mete m yon kote pou anyen pa rive m. Se konsa m ap genyen batay la sou tout lènmi k ap sènen m yo. M ap bat tanbou, m a ofri bèt pou touye bay Bondye nan tanp li a. M a chante, m a fè lwanj Seyè a. Senyè, tande m non lè m ap rele ou. Gen pitye pou mwen, reponn mwen non. Ou pale nan kè m, ou di m vin jwenn ou. M ap vin jwenn ou, Senyè. Pa vire do ban mwen. Pa fache, pa repouse moun k ap sèvi Seyè w la. Se ou ki tout sekou mwen. Pa kite m poukont mwen, pa lage m. Papa m ak manman m te mèt lage m, Seyè a va ranmase mwen. Seyè, montre m jan ou vle m viv la. Fè m mache nan chimen ki pa gen move pa a, paske mwen gen anpil lènmi k ap veye m. Pa lage m nan men lènmi yo. Yo sòti pou yo touye m. Se yon bann moun k ap bay manti. Mwen menm, Mwen sèten m ap viv pou wè jan Bondye sèvi byen ak pèp li a. Mete espwa ou nan Seyè a. Gen konfyans, pa dekouraje. Wi, mete espwa ou nan Seyè a. Amèn. Sòm 28. Seyè a tande rèl nou. Seyè, se ou menm ki twou wòch kote m kache a. Se nan pye ou m ap rele. Pa fè tankou ou pa tande m. Si ou pa reponn mwen, m ap tankou yon kadav y ap antere. Tande m non, lè m ap rele ou, lè m ap mande ou sekou. Koute m non, lè mwen leve de bwa m nan direksyon kay ki apa pou ou a. Pa mete m nan menm sak ak mechan yo, ak moun k ap fè sa ki mal, ak moun ki gen bèl pawòl nan bouch yo, men ki gen mechanste plen kè yo. Pini yo pou sa yo fè, pou tout sa yo fè ki mal. Pini yo pou tout sa yo fè. Ba yo sa yo merite. Yo pa pran ka sa Seyè a te fè, sa l te fè ak men l. Se pou Seyè a detwi yo, se pou l disparèt yo nètale. Ann fè lwanj Seyè a. Li tande m lè mwen rele l. Seyè a pwoteje m. L ap pran defans mwen. Mwen mete tout konfyans mwen nan li. Li ede m, kè m kontan. M ap chante pou m fè lwanj li. Se Seyè a ki tout fòs pèp li a. L ap defann wa li chwazi a, l ap delivre l. Seyè, sove pèp ou a non. Beni tout moun pa ou yo. Aji ak yo tankou yon bon gadò. Pran swen yo toutan, toutan. Amèn. Sòm 29. Nou tout pitit Bondye yo, fè lwanj Seyè a. Fè lwanj Seyè a pou pouvwa ak fòs li genyen. Fè lwanj non Seyè ki gen pouvwa a. Adore Seyè a nan bèl kay ki apa pou li a. Seyè a fè tande vwa li sou lanmè, sou lanmè. Bondye ki gen pouvwa a fè loray yo gwonde. Seyè a ap mache sou tout lanmè a. Vwa Seyè a se yon vwa ki gen pouvwa. Se yon vwa ki mande pou moun respekte l. Vwa Seyè a kase pye sèd yo. Li kase pye sèd peyi Liban yo. Li fè mòn nan peyi Liban yo sote ponpe tankou ti gazèl bèf. Li fè mòn Siryon yo sote ponpe tankou jenn ti towo bèf. Vwa Seyè a fè zèklè. Vwa Seyè a fè dezè a tranble. Wi, li fè dezè Kadès la tranble. Vwa Seyè a tòde pye chenn yo. Li fè tout fèy nan rak bwa tonbe. Nan tanp li, tout moun ap fè lwanj pou li. Seyè a te chita sou fotèy li lè li te gen gwo inondasyon an. L ap gouvène tankou wa pou tout tan. Seyè a va bay pèp li a fòs. L a beni yo. L a ba yo kè poze. Amèn. Sòm 30. Mèsi Bondye. M'a fè lwanj ou Seyè, paske ou mete m sou de pye m ankò. Paske ou pa bay lènmi m yo chans pou yo pase m nan rizib. Seyè, Bondye mwen, Mwen rele nan pye ou, e ou geri mwen. Ou rale m soti nan bouch twou a. Ou ban m lavi ankò. Ou pa kite m mouri. Nou tout ki renmen Seyè a, fè lwanj li. Chonje sa l te fè. Li pa tankou tout moun. Di l mèsi. Paske, lè li an kòlè, se pou yon ti tan. Men, li ban nou favè l toutan n ap viv. Lannuit nou kriye, kou l jou kè nou kontan. Mwen te santi kè m poze, sa k fè mwen t ap di, Anyen pap janm rive m. Seyè, ou fè m favè, ou mete m chita sou yon mòn byen wo. Men, kou ou vire do ban mwen, kè m kase. Mwen te kriye nan pye ou, Seyè. Mwen te mande ou sekou. Si ou kite yo touye m, sa sa ap fè pou ou? Si ou kite m ale anba tè, sa sa ap rapòte ou? Èske moun mouri ka fè lwanj ou? Èske yo ka mache di jan ou toujou kenbe pawòl ou? Koute m non, Seyè. Gen pitye pou mwen, Seyè. Pote m sekou. Ou siye dlo nan je m. Ou fè kè m kontan anpil. Ou wete rad dèy ki te sou mwen an, ou ban m yon bèl rad mete sou mwen pou m fè fèt. Mwen pap rete ak bouch mwen fèmen, m ap chante lwanj ou. Seyè, se ou menm ki Bondye mwen. Se toutan, toutan, m ap di ou mèsi. Amèn.